mesye. Sa vle di de maten m kanpe la, yon machin m pa jwenn vin fè gaz. Lè konsa m ta pete tank yo wi. Gade tenten mesye. Sa m ta fè? M ta pete tank yo lè y ap pase la wi. M gen madanm, m gen pitit. Mesye, e kòm se pa pou vann m gen. Èske dayè poukisa e pa la l vini mesye? Gade yon machin, poukisa e pa la l t ap vini? M pa konn sa. Ah, ok, ok. Sa m ap fè. Ti jèn, sa gen la? Sa k pase? Achte w vin achte? Ou deja wè l monchè. Bon, a vre di, m pa gen pwoblèm. Konbyen w vann gaz sa yo menn? Bagay sa ra, e 400 dola m ta. 400 dola menn? Ou pa pou etone a menn. Yo di m si w ba ou sezi. Yo, tout kòb sa. Bon, galo pa menm fin blo. Galo tou ane li menn. Oh, 400 dola. A vre di, e sa w vin fè la menm? Non, lojik menn. Bon, e achte m ap achte. Bay, bay, tout sa, tout kòb sa menn. Zanmi, konbyen achte w vin achte m ap ba w la a 300 dola. Donk, si w pa mete w sou tèt ou, w al pwomennen w lavil pito fini menn. Sa pa gade w. Ou vin achte, e ti bout la den pou gaz ou bezwen pran nan men. Kè menn. Gad misye menn, gade pou yon fanm ki tranche menn. Sa pa gade w. Gade w tenten mesye, depi maten. Rich avè w. Sa pa gade w. Gade w tenten mesye. Gaz ou bezwen pou al met nan lanp, di m vann ou gaz pou al met nan lanp. Yo, ti jèn, ou gen bon gaz atè a la? Oh, bon bagay monchè, bon bagay monchè. An pa nou, an pa ni? Bwòdè, m plat la bwòdè, m ti, m ti men. M santi sa, m santi sa men. Kòman w bay gaz yo men? Yo, 400 dola men. 400 dola kisa? 400 dola, 400 dola, ou pa tande men? Mesye, sa n ap fè a pa bon non men, gade bon gaz. Bon gaz li ye zanmi. Bwòdè, m konn yon chalè la baz mwen, m pral yon kote la, e m pa kache di w ap wè, w ap wè la. Mwen monchè. Mwen ti men. Ou vle pale anpil wi men. Tout kòb sa menn pou yon gaz men. Yo, kòman tout kòb sa menn? E 500 dola m t ap vann li menn. E 500 dola m t ap vann li. Gon nèg ki gentan vin achte. Konbyen li vann nan konpò pou 500 dola menn? Bon, oh, bagay la ra menn. Li ra menn. Bon konn sa menn. Sa vle di yon ti rat fè l nan nivo sa menn. Ah monchè, mesye, n ap kraze peyi a. Jere sa monchè. Yo, jere men, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w 500 goud. Jere pa mwen. Se yon randevou an nò m gen la. Talè m pa konprann nou. Jounen m nou vin gate la. Malfektè a pase la. Sa k pase mesye? Yo, ka fè demasko la, frè? Jounen m nou vin gate. Sa m leve la menm? Kòman sa pou 500 goud menn? Kòman pou m, oh! 500 goud ou di mi menn, 400 dola m di w menn, 400 dola menn. Ou egzajere monchè. Kèt, nèg yo kraze peyi a menn. E jounen m nou vin gate, e pa fòt nou. Men ok. Sa nou tenten mesye. An nou, yon vye moto nan men w. Shit man. Konsa nèg yo rete yo kraze yon peyi mesye. Nèg la just pran gaz li vin atè epi l di w 400 dola. Kòmsi gaz la e li k kreye l. Antoulèka, m konn sa m pral. M konn sa m pral fè. Se vre men nèg la vini l gate sanm. On premye pwèt li gate sanm, men dezyèm sa pwèt li gate sanm. Ebyen jounen m yo vin gate bò lari a menn. Gade tenten menn. M ta antre. Chèf m ta antre menn. Gade tenten menn. Sa bagay sa yo ye la? Daprè mwen, yo ta sipoze gaz men m pa konnen non. Kiyès k ap vann yo? Kot machann nan? Bon m pa konnen non, se machin kanpe. Wè, machin kanpe m ap tann la wi chèf. Yo pa di nou pa vann gaz nan lari? Bon m di w m pa konnen chèf, mwen di yo pa di mwen sa m konnen chèf mwen. Enben, bon w pa konnen sa w ap fè, sa w kanpe ap fè la? M kanpe m pa vle machin, wè chak machin ki pase yo pa vle ede m wi. Ou wè chak machin ki pase ou wè men ni wi men yon machin ap vini ey ey men ni wi chèf. Ou pa bezwen bat kò w non, e fouke m pral fouke w la. Ey kòman sa chèf mwen e fouke w pral fouke m non chèf mwen wè men misye pase wè gade. Gad yon tenten, misye gen chans wi. Yo! Sa k gen la? Sa pa misye ap griyen dan l menm. E sa enspeksyon jeneral mete w fè bò lari a? Wap pran gaz? A monchè, ou pa yo al anrejistre m mwen menm. Men lage yo, lage yo nan komisarya a? Mete yo nan komisarya mwen. Fòk yo anrejistre vre kòlèg.